Avant toi, je n'avais rien. Avant toi, on ne m'a pas montré le chemin. Je sais, le ciel ne m'en veut pas d'avoir posé les yeux sur toi. Avant toi, on ne m'a pas montré le chemin. Ouh, ouh. Se sa m pa renmen avè w la wi, ou toujou ap sitire Miyou. Ou imajine w, m ap travay di, m ap redi di pou m peye gwo inivèsite pou Miyou, epi se sa m wè pou Miyou al ranmase? Epi w gen kè pou w kanpe dèyè. Wè, si pa malè, gon bagay ki rive sèl grenn pitit mwen an, se ou k ap jwenn avè l. Papi, e mwen pa janm di madanm ou bèl? Wi Magalie, ou gen rezon apeprè. Se nòmal pou chak jou pou m ap felisite w pou bote w, pou m ap konplimante w. Men, se pa fòt mwen. Lè m ta vle fè sa, ou toujou fè yon fason pou n nan diskisyon. Men m pwomèt ou, aprè jodi a, chak fwa w antre, chak fwa m met rad pou sòti, m ap di w goodbye. E an pasan, m ap swiv ou lontan Majò. M pa fin twò rayi fòm ou non. W ap fè m ri wi mesye Alex. Sa w ap di konsa? M serye, m serye. Oh, ou pa serye. Ou pa serye non la. M felisite w pou bote w. Dat w ap vin a wòl. Ok, mèsi. M konnen m bèl deja. Mèsi anpil. Konsa menm, konsa w ap refize m? Kijan w te vle m di w li? Un jour, je dirai, ça n'a pas été facile, mais j'ai réussi. Non, nous avons réussi. Exactement. Chérie, antre. Dakò. Pa bliye bòt pou la, ok? Konnen m fière de ou, ok? Mwen menm tou, chérie. Dakò. Prends bien soin de toi. Dakò. Ale, vas-y. Madame Wally. Yes. Ou va bien? Ale. Pa ret la pou kò w non. Non, t'inquiète pas. La ou pral ede m. Avèk nouvèl sa a, m ap ka mete papi nan ti soulye. Paske si l konnen mwen konn dosye sa a, mwen ka mete l nan cho ak manmi. Kidonk, l ap oblije aksepte Wally. E pa manti sa w di an non. W ap ede m. M ap ede w. M pa gen pwoblèm, m ap ede w. Ou konnen san èd ou, m p ap ka fè anyen. M ap ede w, ou pa bezwen enkyete w, m ap ede w. Enben ok. Pa di l anyen non. Menm si m pa konnen. Si e bo w ap ba li pou l kontinye wè fòm ou. Men ou toujou gen de ti bagay w ap mete pou l pa fè l antou menm. Si e mete w ap mete ti bagay pou l wè fòm nan pi parèt, pou l ka toujou gen zye sou ou, l ap bon konsa. Konsa, m ap ka achte l. Sa w panse? Ok, plan pa mal non. Si plan A pa mache, n ap pran plan Z. M panse plan sa ap mache. Ok. Donk, papi pa fidèl. Jan l ap pran pòz. Oh wi. E sa fè yo toujou di w asasen toujou pè san. M byen kontan wè sa wi. Sèl grenn pitit mwen an, mwen lage l nan men ti vagabon sa, sesi sela. Epi se sa l ap mennen nan lari an. Ou bezwen wè ki valè jenn fanm la l ap kanpe pou l pale. M di w m tèlman sezi lè l di m sa. Ok. M pa di w, li te soti pou l pran kanè bank mwen, machin mwen, tout bagay mwen nèt. Pou tèt Wally. Pou tèt Wally. M ap di wi k rive nan nivo sa. Jan m wè la, sa l pa vle wè a, se li l ap wè. Si m pa entèlijan, avèk si manmi pa t avè m, li t ap sezi telefòn mwen. Sèl grenn pitit mwen an, jan m wè l ap fè deyò a la wi. M poko ka fè lòt, m pa dis, m pa dat. Pou jan m wè l ye deyò a wi. Epi tou, li gen pitit pa l, l ap sere l bagay sa yo. Se tout sa, tout pa sak anba pye mesye Alex. Ok. Miyou? Ebyen sista, mèsi pou bòn nouvèl lan. M pa ba w manti. Ah, sa fè cho o kè. M konn sa, men li bòn nouvèl pou mwen, pa mwen. Ah cheri, oh! Sa w wè ti papa m, ti papi an, li pa bay non, bèl ti gason, bèl, bèl. M pa ka wè nan mwen zanmi w, bon zanmi w mwen ye ankò. Epi m konn manman w. Sa sa fè w ta bèl menm. Blag w ap fè sè m. Antouka, avèk istwa sa, m ap ka kenbe lanmou m nan. M ap ka rive kote m vle rive a. Fòk mwen antre paske w konnen li pral panse ke se avèk Waline m te ye epi li ka bay ti gason twòp pwoblèm. M oblije antre. Enben ok, n ap kwaze ankò. Ekri m non. M ap fè sa. Ou menm, kote w kote w kote w gen mari sa la avè m wi, kote w pral gen tan pou ekri m nan la, kote w gen papa m sa la. Ti men sè m. Ok. Ok. Mwen gen yon kesyon pou ou. M ap koute w. Si tout fwa, dayè m yon bo ti gason w ye, ou te ka nan pozisyon an. Men yon fi, li renmen w, men kondisyon ke w ap viv lan, kijan ke m te ka di sa? Li pa agreyab vrèman. Men fi sa ki renmen w, ou menm ou pa renmen fi a. E pandan se tan ke li gen mwayen. M ta vle ou di m, si se ou menm, kijan ke ou t ap fè? Èske ou t ap pwofite de fi sa, oubyen ou t ap avwe l ke ou pa renmen l? Ok. Bon, kesyon sa ou poze an, m ap reponn ou. Men pou m byen di w, m ap travay isi an, se pa jan de kesyon sa yo oubyen jan de bagay sa yo m ta sipoze ap reponn ou. Men kòm m wè ou close e m renmen fason w ye, m ap remèt, m ap reponn ou. E pou m byen di w, si m ta twouve m nan yon pozisyon konsa, pe enpòt jan l ye, mizè a pa dous, m t ap oblije reziye m. M pwofite de li. Bravo. Pou m pi klè ansanm avèk ou menm, se prèske nan sitiyasyon ke mwen, sitiyasyon ke mwen menm ansanm avèk madanm mwen la. Men talè. Si m byen, si m byen remake, m wè madanm ou renmen w. Ou gran timoun, ou ka travèse lari pou kont ou. Ou konprann tout bagay. Sa di nan pozisyon an se ou k pa renmen madanm ou. Pou m brèf ansanm avèk ou, wi sa w di a se sa. Baby, ça va? Wi, sa va. Men kote telefòn ou boo, m ap rele w m pa ka jwenn ou. Li chaje. Ok baby. Men, sa koz ou pran tout tan sa pou rive la? Se sa ke m ta pral di w la. Mwen te kwaze avèk zanmi m nan, Marjo. Li te rele m, li te di m ke l ap vin lakay lan kote m. Aprè li di m non, mwen mèt rejwenn li. Ok. Cheri, ou konnen papi tèlman ap bay pwoblèm. Papi pa vle relasyon maten, midi, swa. Ou konn jan papa m sansib pou mwen, jan l renmen m. Ebyen kounya m pa konprann vizaj li ban mwen an. Toutan Waly, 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 Waly nan yon kay. Li pa vle Waly. Miyou kilè wap kite jenòm sa? Ah, m santi m about cheri, m pa konn sa pou m fè vrèman. Ekout cheri, m te di w sa deja, men mwen dèfwa sa vrèman ban m pwoblèm. Pou wap goumen nan yon relasyon, fanmi fi a deja pa aksepte w. Map poze tèt mwen kesyon èske pi devan se pa bon tan gaspiye ke lap ye. Sèt, ou ede m anpil e m konn lanmou w pou mwen vrè. Men, jan paran w kanpe, sensèman, m pa wè avni vrèman. E m pa wè kisa m ka fè nan ka sa. Talè baby, jan wap pale an, pa dim ke ou dekouraje, pa dim ke wap bay vag. M pa kwè ou tap fèm sa Waly. Miyou. Se ou m genyen, se ou k pou edem. Pa bliye nou toujou dil, nou 2 kont lemond. Mwen konn sa, nou 2 kont lemond sèt. Men ou panse jan papa w kanpe la gon bagay ke m ka fè? Cheri, jan ke yo toujou di l, l'union fait la force. Ok. Menm nan Bib lan, li di w kote nou de twa reyini, li absence du corps men la en esprit. Sa vle di, depi gen inyon, tout bagay posib. Ok. An pasan baby, sa se movèz nouvèl lan, m gon bòn nouvèl. Bòn nouvèl? E ki nouvèl li ye? Ankò papi. L aksepte kounya? Pa di m se prank. L ap oblije. Talè, ou di m yon bòn nouvèl, pa vre? Ok. Ban m di w men. Ou gen yon bagay pou fè pou mwen. Sa l ye? Ou wè patnè sa, mwen vini ansanm avèk li nan kay la. Pou kesyon enstale kamera. M pa ta vle w blo m non men. Ou gen devwa pou gen kontwòl lajan sa madanm mwen pral bay mesye a. E nan kòb sa, m gen pou m ba w 300 dola. Rezon an senp menm. Paske, si tout fwa madanm mwen enstale kamera nan antrepriz lan, li pap bon pou mwen ditou. Mwen menm, m vin pap ka gen kontwòl lajan k ap antre. E sa fè m te poze w kesyon sa, se paske pou m fè kòb pa m, se pa rapò avèk moun k ap travay anndan antrepriz la. Se pa madanm mwen ki peye m. M pa konn si w klè ansanm avèk mwen. M klè ansanm avè w, men travay mwen pa pèmèt mwen fè nenpòt bagay. Oh! E, non, tande, tande sa m ap di w la. E tou, m pa konn sa w ap di an si se verite l ye. Sa ka rive se tepe w ap tepe m, nou gen dwa pase m tès tou. Sa vle di. Sa vle di, ou gon mwayen pou fè papi aksepte kounye a? L ap oblije, ann di l konsa. L ap oblije nan ki sans? Kisa w pral fè? Ou konn zanmi m nan. Bonjou. Ou konnen papi ap mande l renmen? Ti zanmi. Talè. Li gen bèl fòm. Papi, Mesye Alex. Non. Sensèman m pa kwè. Papa w ke m konnen an, pou ta di m ke nan zanmi w Majò ke l kwè. Zanmi w wi. Yon papi, kòman m te ka di sa? M p ap ba w manti, menm si l ap fè degoutan sa yo, men m renmen l anpil, m te toujou pran l pou modèl mwen, m te toujou pran l pou egzanp mwen. Epi pou m tande se imaj sa yo ke l ap vann. Ah, m desi vrèman. Men, li bon mwen, nan yon bò. E kounya, kisa w konte fè ak sa? Avèk sa, baby, m gen papi nan de pla men m. M ap ka fè l chantaj jan m vle. Paske l konnen, si ke m lage sa nan bouch manmi, li p ap bon pou li. Ok. Kidonk, l ap vin oblije, e sa k fè m te di w l ap oblije aksepte relasyon nou. M ap ba l yon iltimatòm. M ba l de chwa. Swa ke mwen di manmi sa, ou dimwens l aksepte relasyon nou. E m konn papi, li pa ka pa aksepte. Ebyen, si w gentan wè kòman w ap jwe jwèt la, eseye kanmenm. Petèt, sa ka mache. Cheri, plan sa pa ka pa mache. Men sa k pou di ke l p ap bay vag tou? Papi ban m twòp presyon, papi fè tèt mwen fè mal. M gen lenpresyon se lè m nan lari, lè m nan inivèsite an, se lè sa m santi m on ti jan. Ban m di w. Papi sòti pou l pran tout bagay mwen, bloke tout aksè m. Tande byen sa m ap di w la. Ok? Sèl sa ou ka gen kòm chans, se ta pèmèt ke ou gon prèv de sa. Ou ka jistifye l nan de ka ou lè w rele manman w di manman w men tèl bagay, tèl bagay. Lè manman w ap pale avè l, lè w di bagay sa, fò w gon prèv pou jistifye sa, ok? Sa son bèl ide vre wi. Men m pa vle lage Marjo nan cho tou. Men sa w ka fè. Ok? Ou konn manmi apresye l tou. Li apresye l sèt, men aprè ou oblije defann li. Si se sa pou n jwenn pou nou reyisi, fò m epi n pase ladan l. Si n echwe tou, nou echwe. Men n ap eseye l kanmenm. Men sa w ap fè. Planifye avèk Majò. Pandan ke l ap rankontre avè l, di l just eseye aksepte pou mesye Paul sèlman. Bat pou l espas la sèlman pou yon priz de videyo. Pou yon priz de videyo ou menm, ak sa, pa gen plede. Men si se kanpe l kanpe ap pale avè l, li ka di tout moun ka pale avèk yon moun. Men si gen kote y ap bo, li ka pi fasil. Sa bon vrèman. E m te tou byen san ke m pa bezwen voye l bay manmi. Pa bliye m sot di w ke m ap fè l yon chantaj. Vwala, lè ke ou fin di l sa l pa dakò, ok, ou fin di manmi sa, bagay la kòmanse l p ap kwè tèl bagay, li pral, fò gen prèv pou sa. Wi, wi, depi m konn kiyès papi ye. Depi ke m moutre l ke m gen yon prèv. L oblije aksepte. L ap oblije aksepte. Paske l p ap dakò ke manmi konn bagay sa. Paske l konn manmi pa nan jwèt. Antouka. Li pa pral kraze maryaj li tou. Eseye fè sa m di w la. Pandan l p ap kraze maryaj li an, mwen menm m ap konstwi pa m nan. Ok, sa m di w. M pa vle w ret twòp. Al fè sa m di w la. Jan pou w di w ap fè plan yo, mwen t fè l konsa. Epi si l reyisi, nou bon. Li echwe tou, n ap repase pou yon lòt. Ok? M te depoze yon bagay sou kont ou, ou te jwenn li? Ya, m jwenn li. Men w pa renmen lè m di w mèsi. Sa fè m pa di w mèsi. Konnen m pa renmen sa. Mèsi kanmenm. Pa gen pwoblèm, baby. Dakò. Pran swen tèt ou pou mwen, ok? Dakò, cheri. A la pwochèn. Cheri. Renmen w tou. Ou konn sa. Je t'aime. Je t'aime aussi. Antre lakay ou tou. Dakò. Vas-y. Ya. I love you. I love you too. M anvi w plis konvenkan. Brother, sa m di w la se sa. Menm si ke ou wè se mwen menm ki vini ansanm avèk moun nan pou ki enstale kamera, li pa nan avantaj mwen vre. Madanm mwen di l, m just moutre l ke m enterese avèk sa ke l di a. Li enpòtan pou l ta enstale kamera yo. Men vrèman li pa nan avantaj mwen, li pa nan enterè m. Èske ou konprann? Se rezon sa, m ta vle ke ou gen kontwòl kòb sa. E a kondisyon, fòk madanm mwen pa ta okouran de sa. Ok. M dakò pou m mete pye m nan bato a ansanm avè w. Mèsi. E m pa ta sipoze pran lòd nan men w non. E ou konnen patwòn mwen, ou konn ki tip de moun li ye. Li pa asèpte moun k ap trayi l tou. M foure pye m nan bato a se paske m konprann sitiyasyon an. Men si w ta rive fè m pèdi travay mwen, ou konn kisa m fè deja. Sa vle di m pa bezwen fin pale. Non, ou pa bezwen enkyete w. M panse jan ke m di w lan, si ke w jere l fason sa, ou p ap gen okenn pwoblèm. M pa prete non, men m ale pou madanm mwen pa gen kontwòl. Konbyen kòb ou di? M ap ba w 300 dola. Bon, konbyen kòb m ap pran nan men w? 800 dola l ap bay patnè a pou travay la. Fò fason w gen kontwòl kòb la, mwen m ap ba w 300 dola depi anlè. Aprè sa, ti rès k ap jere, m ap jere w. Respè, baz. Fè la pou madanm mwen pa gen kontwòl. Ok. Ya. Hey, Ti Bray, vin m pale w. Men mwen, Mesye Alex. M aprann ke ou menm a Miyou nou renmen, pa vre? Wi. Ok. Men, ou pa janm pran tan w, ou pa pran san w on fwa nan vi w pou w ap gade Miyou? Pou w wè Miyou pa nan ran w? Miyou pa nan menm klas sosyal ansanm avè w? Hein? Waly, wè bò kot pitit fi m? M pa nan kaka non. M pa jwe non a pitit fi m. Silteplè, silteplè, kite bouda Miyou anpè pou mwen. Oke? M pale w. M pale w. Mesye Alex, m gen anpil respè pou ou. M ka konprann ke Miyou pa nan menm ran sosyal avè m. Men lanmou nou fò. Pale de lanmou. M pa wè pou ki rezon w oblije ap kraze l. Pandansetan nou menm n ap eseye konstwi l. Ou konn sa e mechanste ke l ye? Ou sa m pa ka konprann? Lanmou. Kisa w ka gade Miyou, kisa w ka ofri Miyou? Miyou gen tout afè l, li gen tout bagay. Kisa w ka ofri? Lanmou. Ou panse sa sifi pou yon jèn fi? Lanmou. Kisa w vle konstwi avèk Miyou la menm? Hein, di m, yon jèn fi ki gen tout bagay deja. Gad, gad, Waly, ann serye. Pou pitit fi m, Miyou, m ta aksepte relasyon Miyou ansanm avè w, Waly. Toutotan m la, sa p ap janm fèt. M ap di w yon grenn bagay, mesye Alex. Pa di ke m derespekte w. Men to ou ta, ou gen pou aksepte l. Fòk mwen pa ta la, Waly. Ou wè Waly? Ou wè vizaj sa a ki vin pale avè w jantiman, ki pou di w kite bouda pitit fi m nan an repo? Ou wè si w pa vle kite l, dezyèm fwa vizaj la p ap menm jan non. Ou konnen mwen menm, m pa jwe. M pa nan rans a jenn gason. Ou wè? M ale avèti, pa tire kokobe. Ou wè m pale w, ou wè si w pa vle tande m, ou mèt tou mache a sèkèy ou anba bra w. Mesye Alex, ou wè jan de menas sa yo, m pa pran ladan yo. Ou pa pran ladan yo? Ok. Men m pral wè sa. Ou wè mwen menm avèk Miyou, nou ret soude pou lavi. Si w kapab, wa kraze l, dakò? Se sou fyèl mwen w ap pase, menn. Sou fyèl mwen w ap pase, Waly. Ou menm ki bezwen pase yon bèl moman ak mennaj ou, pa fatige w, pase kounya sou wout Jivèna avan rantre Otèl Karibe nan Bravo Bar Resto. Lè w rive la, chanm yo konfòtab, twalèt yo byen nòmal. Sa k bèl la, gen kote pou prepare match ou avan w moute tèren an. E ou menm ki ta gen yon zanmi k vle pase vizite w, ou pa vle rive lakay, solisyon an la. Nou gen espas ki rezève pou sa. Pandan w ap plase kòmand nenpòt sa w ta vle konsome a. Rele yo kounya nan nimewo sa. 32 77 35 94. Ak Bravo Bar Resto se plezi gaye. Ayy!